Neymar Junior fè gran retou li pou ekip brezilyèn nan aprè 2 zan absans nan ekip brezilyèn nan. E non l afiche lan lis Dorilas soti pou seleksyon brezilyèn nan. Bèl nouvèl pou fanatik brezilyèn yo e bèl nouvèl tou pou ekip brezilyèn yo. E konsa tou, li ka yon movèz nouvèl tou, gen anpil jwè nan ekip brezilyèn nan ki pral panike e ki ka pral pran ban tou. Peze bouton j'aime nan, abòne, pataje l, envite yon zanmi w vin fon sèl avèk nou, se konsa pou ankouraje travay la. Tande byen wi fanatik yo. Neymar fè retou l nan ekip brezilyèn nan, nou deja konnen deja, se yon bèl nouvèl. E konsa tou, se yon bòn nouvèl tou, paske nou deja konnen misye se yon maestro li ye. E ak Neymar, ekip brezilyèn nan te jwenn anpil jarèt e l te bay anpil pèfòmans. E yon Neymar nan ekip brezilyèn nan, se t ap toutafè. E nou ta gen Raphinha epi Vinicius, Rodrygo ap bay ekip brezilyèn nan yon bon jarèt, t ap gen yon bon pèfòmans nan moman an. Si Neymar pa blese, e m panse ke tout bagay ap mache byen e n ap swiv fanatik yo e kisa misye pral pote kòm brezilyèn gen 2 match nan moman la ki pral vini an gen pou l jwe avèk youn avèk Kolonbi e li gen youn pou l jwe avèk ekip Ajantin nan tou e misye gen pou l jwe nan 2 match sa yo. M panse ke n ap swiv kisa misye ap pote pou nou e lè sa a n ap wè si misye ka jwe pou seleksyon an pandan ke li retounen nan seleksyon an pa rapò ke yo ajoute non l nan lis ki soti Dorilax ki mete lis la deyò e non l ladan, nou pral wè kisa misye ap pote. Kòm Raphinha ap byen jwe nan moman an, Rodrygo ap byen jwe, Vinicius ap byen jwe, antouka nap swiv kiyès ki pral pran ban nan nèg sa yo. Se nou m genyen e nou t pou jije e nou gen pou n wè tou, nap swiv e kòman sa ap dewoule nan moman ki pral vini yo. Ok fanatik nap kite video a la ou menm kite avi paw nan kòmantè a epi tou nap vini avèk yon lòt video pou ou.